Ege yon bel jen gason ki tap koze ansam avek yon demwazel. Dam sa, tap ple de fe rezistans, li pat vle reme ansam avek jen gason. Menan la vi lor pesiste, kanmem wap arrive jwen sak yo wap cheshe ya. Jan poveb kriol la di, ma chesheche ba chamdo mi san soupe. Efektivman, obo mate, jen om nan arrive, konvek demwazel la li reme ansan makli. Abre reme, wap mande prev bavre. Awi. Pale, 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 jen fi a aksepte kouche ansan makli pou la moulge pou jen gason sa. Li fin gouten an bagay la, konya la, ki sak anpecho ou marye? Non l poko ap marye, paske l poko sur si fi a kapab fe pitit. Fi a fon pwemye pitit pou li. Li wè fia pa steril. Me kounya la, kisa ki, ki empèchò mèt bag nan dwè fia retirel ka yi parol ak pitit ou baliya? Peb aisyen, se sa ka pase aktuelman la nan peyi da Haiti spesyalman nan administrasyon piblikyo ant chèf nou yon kap dirije. Ou tap mandè pou fos, yon bon fos. Kounya la, Ou touvel pa ase ou bezon lot bagay. Je pou avem kreon la di ou jwen kaka koun ya wapman de pou el. Pep a isye ge gwa reynyo ki fet ant konsey presidansyel e la primatur jan kem te anonse ou a ye. Se pa deti koze nou pa pale. Efektivman, konsey presidansyel mande ansam avek pwomye minis pou chanje divers minis nan gouvenman. mbra le chez ou, mbra le eksplike ou a, ki sak soti. Pou de gag fèt nan kanal irigasyon sou la rivye masak, moun pa ka eksplike ou. Sak deje ou pou gade. Se poutet sa nou vini ansam avèk divès videyo pou pèmèt ou komprèn. jan proverb kreyo la di, l'ambisyon touye rat. E sa sou parwale sa map di ou bienvini, padan map evite ou gale chèz ou chita, fou kon zomi e fò pa ou rentre la kayou, se yon plezir, nou pral ba ou tout tripotayi sa yo, nan bon ti mamit, se retire e se mite. Zomi ou fou kon ki debake la kayou, pou yon lot edisyon spesyal. Me chèr kompatriot, jan ke mwen te anonse ou aye, gen yon reynyon ki gen pou fèt. E reynyon sa ki gen pou fèt la se ke tout mesye konsey presidansyel yo yo getan antonyo. Antonyo yo pral bayga rikoni de chwa. Yo premye chwa se pou li chwazi retire divers minis sa nou te kapabre li remaniman ministeryen la. Yo lot kote sil pa aksepte se pou le ramase paket li demisyoni. Oh, nou konè, depil riten an reyini ou an pe pa isye, yo jos dil remaniman ministeriyel, ok? Libral di nou, la fòm kontakte lot minisyon pou mwade yo avyo d'abor, paske mwen pa mdirije pou kont mwen. O kompran? Yo ap di garikoni nou, se metnan. Metnan pou degaje ou pou fè sa kò gen pou fè. E si toutfò al pa aksepte, se revoke la piye. yo ap tout di nou te get an pran an rezolusyon, an tle prezidant se retiri pi ou. Me kounya la, pabliye, ge troa prezidant vò lò ki an da konsey prezidansyen la. Ebyen, pou yo kapab toujou rete la, pou jwi de privilèj, freze se bienemè, yo akseptè pou yo siye, e lot prezidant yo tou, yo di yo ap kebe yo la, menm si nan yo sal, men yo menm yo ap federa blan pou kouvri yo, yo ap rete la. nou kapap di son ekip ban blok sou pa yi fraze se. Ebyen fraze se, bien eme, fok mwen di ou, renkont ant gari koni ansam avek konsey presidansyel la, li fet, e li fini zon inekaransenkyo, depi nan maten yot ap diskite. Kesyon ki tenan san diskisyon an, se te remaniman ministeriyel. Et effectivement, conseiller présidentiel, demande Premier ministre pour le changer ministre des Affaires étrangères, ministre intérieur, ministre justice, ministre finance. finances. Pour nous bien dire, les ministères régaliens peu pas ici. Eh bien, selon l'information qui arrive à nous, tout de suite après la réunion, c'est que... gari koni ta refize pou ke li pote chanjman nan tet ministè sa yo. An pil kesyon ap pose, ki sa ki pral pase nan jou kap vini yo la? Ki desisyon konsey presidansyel pral pran? Koman la primatiyo pral kampe? Eske neg yo ap mette diferansyo de kote? Lüt pou pou voyo ap di bon an krason kite sa, an pran Haiti nou mette l devan, pou nou batay pou nou retire peyi ya nan sityasyon ke liye jounen joudi ya. Mè chèr kompatriot, kompran biyen sa map eksplike ou la. Jovenel Moïse te eksplike nou avan l'assasine. Transisyon nan peyi da iti page l'ot rezilta. Se plis korupsyon. An rezume nou kapap di, transisyon egal ansam avek, pak de korupsyon, paske se la, tout kontra malaksyon pase. Jounen jodi ya, mwen men map kle ansama avon ou, map kle ansama avek ou, mwen mtareme, mwen mvle pou gari koni demisyoni. Kle. Mwen mvle pou yo revoke gari koni, si toutfwa li patavle demisyoni. Paske se konsey prezidansyen la, ki te mette lo kle sou sa. E ouk te vode. Me kon ya laf reze se bien eme. Es ke revoke gari kon ni? Remplace l pa yon lot? Se sa ki pral fe situasyon an chanje? Mabdou non. Li pap chanje. Sa ke fem kajou li pap chanje, ge de rezon pou sa. Se pa paske m pesimis non. Me se paske depi lem fet nan peyi da iti, mwen toujou jwen politisyen nou yo ap itilize yon sel formil e yo toujou bay mèm rezilda. Anou pou ekzamp ki byen sep. Raple ou pou ki sa, ekip politisyen sa yo ki nan konsey presidansyel jounen jodi ya, yo tap manifeste konti Jovenel Moïse. E mwen mèm pe pa isye, Le mta ap gade model manifestasyon kap fet, sa kap pale nan radyo, 24 sou 24 nan zorey populasyon an, sa kap di nan tout baz, tout koto pase yo ap jwe domino, mte arive kompran, voye jovenel Moise ale, pa gen problem, ap gen yon ti lape pou yon ti kalten, tout moun ap rekomansi ansam avek aktivite yo, men pa panse bagay la pral amelyore, ebyen, eh apre yon mwa, de mwa, tro mwa, li pral zis fwa pi difisil. Paske mdek ki ta batay yo met ansam pou yo manje yon moun. Paske yo juz vle rentre nan l'Etat pou al fe ki sa se pou al deche pye. Leson gren moun kite la nou tapre lan mwe nou pa kapab avel. Kounya, e la ou vinde nef prezidans chak ap batay pou satisfet tet yo ansam avek klan yo. Se les ap pral gen krango, se les ap pral gen mize, se les ap pral gen korupsyon, se les ap pral gen gany pep aisyen, paske tout moun soaf son ponte bourre, son konkou volen kap fet. Dezyem bagay mwen te di, oposisyon an ap koutan le ouwe jovenel Moïse tombe. Yop volen an le, paske tout sa ki tenan li deyo, Se akapare pou vwa pou deche pye peyi ya. Refleksyon sa yo freze se biene me mwen tap fe yo an 2020. Map kle ansan ma vwo. San 2020 mwen tap fe model refleksyon sa yo. E jounen jodi a kat lan epita, kriz boulit mwen. Se vwom pa bom moti, lidem pa bom moti, yo tombe da plon freze se. Sak fem te kapab fe mod refleksyon sa yo, Se par se ke, debi la m leve, m jwen son sel formil yo ap itilize. Formil la pe pa isye se ki sa. Jodi ya, nan l vote, deme si dieve nou manifeste, apre deme nou kraze, lot jou kap vinyan nou brise, apre sa nou voye ale, epi nou tombe nan transisyon. Mem bagay lak toujou fet freze se. Pa jom ganye, se rye ki regli. E sak fèm di nou yè, yeah, sistem nan toujou itilize yon sel gren fomil ki pou bali mèm rezil da. Mè jounè e jò di apè pa isye son lot realite. E mbral ge chans eksplike ou sak fèm di ou son lot realite. Paske Haiti negyote konè, avèk arive jovenel Moïse, pa wal ke l tap pale, chanje vaib la nan men yo. Paske kama yo kon fel, a chak fwa yo fin gangsterize peyi, voye prezident ale, yo toujou jwenn yon fos etranje pou klin Haiti pou yo. An 2020, mte fe gre yon refleksyon sa toupe pa isyen. Le yo fin voye jovenel Moïse Ale, boujwa yo pral pi kontan. Yo pral exije opozisyon an, renouvle tout kontra ki anule. E efektiveman, se sa ki fet anul. Li dem pa trompim. Paske pou ki sa yo tap batay, frezi se, se akos Jovenel Moïse, koupe koutra malachion, yo te siyon saman vek l'Etat, kote yo te konekte yo tap, tete 24 sou 24 yo tap vorle ya, Jovenel di l'pa posib. Ebyè kounya la, mounoutan de ki nan oposisyon politik la, yo pral finanse yo, pou kraze, pou brize, pou fe de zon, jisk aske yo asasine prezident. Sim investi nan ou lopran pouvwa, fò satisfe bezwen, fò res siye kontra mnaban mwen, fò mjwen kob, e pa solman siye kontra. Prezident ki sot pase a te koupe ya nou, wap gen pou siye divers lot anko. E fre se so bieneme, si yo prezident pase li fel pedi, yo kantite la jan, Ebyen, eh lout gouvenman kap vini, yon pral rekipere tout kom sa. An pral pa egzamp kesyon gaz la. Se sik negwik tap fe 42 milyon dola chak mwa nan gaz la, oui. Paske peyi da iti pa mwa boule 42 milyon galon gaz. Ok? Jouvenel mo yiste kontrolel. apre asasina jovenel, kombye fwa gaz la monte? Rapplon ki kalite manifestasyon ki te fète nan peyi da iti, akon jovenel Moïse te pren disposisyon pou mette nef gout sou gaz la. Peyi boule, peyi lok, peyi krasé. Apre asasina jovenel, ouvri bouch ou pe pa isye, dim ki kantite kob yo mette sou galon gaz. Galon gaz la augmente de 128%, Pendant que Jovenel Moïse était là, on ne pas acheté. Combien de cobs Il n'a pas trouvé 250 goûts Ok Il y a des gens qui ne comprennent pas la quantité de cobs qui sont 250 dollars. 50 dollars ici, ou vous bien expliqué. Il n'a pas arrivé tout comme ça. C'est 45 dollars le dévon, le galon, gaz là. Ok C'est comme ça Il t'a coûté Apre asasina Jovenel Moïse, jounen jodi yo bezwe 150 dola. 150 dola pou achete galon gaz. 750 goud, me chèr compatriot. E gè de kote, freze se sè bien eme, se jiska 1000 goud ou bien 200 dola, oui? ou ap achete galon gaz la. E jounen jodi Alvin pichè toujou, a koz gang ki kontrole preske tout wout nasyonal yo, Lo tan de tre legaz lap pase, go kantite la ajan pou yo bay gang nan. Sa vin feke, lel rive nan pop anpo vese lan, priya vin varye, sou pase set bas gang. Ebyen, kantite kob lap von nan Port-au-Prince, se pa menm kantite kob sa lap von nan Semak. Kantite kob lap von nan Port-au-Prince, se pa menm kantite, kantite kob sa lap von nan Sud. Parce que pour le sortir de port au pour le traverser, pour rentrer dans le département sud, frère, ses bien-aimé, il passe divers postes péage Pour arriver dans le sud-est, tout le pral coûte plus comme toujours. Même si l'État dit qu'il fixe tel comme, mais il ne va jamais respecter. Parce que les il tout, y a taxé les gens. Comprends bien? Eh bien, Ne kite kon ap fe 42 milyon, apre asasina Jovenel Moïse pe pa isi, Ariel Henri Montegas la de fwa. Se 96 milyon dola ou yo vin ap fe non mwa, sou Jovenel, li te 42 milyon, oui pe pa isi, rappele ou, li te 42 milyon sou Jovenel. apre asasina prezident ou tap manifeste kont la vichè, kont le sekurite, gaz la vin augmente de 128%, e mye kounya la, neg 42 mil yo vin pase a 96 milyon dola. E pabliye, an sab de pospeyaj gang yo mette sou wout yo, peb aisyen, le yo remase kob, Se mèm nèk sa yo, mafya sa yo kap fè kop nan gaz. Pase l'Etat Haitien, pa do jovenel mo yiste la, li te pren kontrol gaz la. Depi plis pase 50 an, l'Etat pat gen kontrol kantite gaz ki rentre nan peyi ya, fason nèk yo ap fè machin wè. De fwa kon gen gaz nan pomp. Ou tè ne? Kon gen gaz nan pomp sil voup lè. Ou kon sa yo fè? Prezident pren de desisyon. Ki pa bon pou yo, Ki pa bon pou lot pare yo k nan lot sekte. Yo kouri yon selbri, yo di pa gen gaz. Epi manifestasyon ap fèt. Gaz la vinran. Yo kreye yon rate gaz atifisyel. Rapidman leta isi men bral degajel. Kouri cheche fe bato vini. Pou vinak gaz. Kounia la, le bato vini, pa gen espas pou met gaz. Tout kote foulak gaz, pomp gen gaz. Kounia la, pa bliye. Chak jou bato sa fe rete bolan mea, l'Etat Haitien ap peye kobbou li. Sil fè 30 jou bolan mea, yon fè 30 jou a yo ap peye. E ki eskap fè defisi l'Etat Haitien? Chovnel mo yisdil pa kanantente kon sa, ebyen freze se biene me, imediatman yo arive gen kontrol gaz la, konya la sak pase. Kantite ma gouy neg yo te kon ap fè yo pa ka fè yo di neg sa, fok nou tou yel. Awi ah, oui, se kon sa bagay la fèt nan peyida iti yo. Yo kreyon rate atifisyel, ge gaz pou yo fò komprenn bagen gaz. Ebi, bato vinansan ma gaz, jou ap pase, bato pa ka dechajel pa ka retoun avèl. Fò pe ou pa ka papey nou. E me kounya la, ap se a nan moun da ki yesye, nan moun da lete Haitien. Foljwen l'ajan pou la peye toutan, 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 jiskas ke peyi ya debloke, gaz ki tenan popyo ven, ebi pou debarase batoa pou lka ale pepe Haitien. Se kon sa negyo menen politik la nan peyi da Haiti, le ou senti prezident ap fon bagay ki pa bon bouyo. E nou selman sa tou,

Se ou menman kon ki peye de ekonomist Jolboke, ki vin nan radyo a televizyon kap, montre ou, koman rezèv bank sentral bese. Me fwa kone se l'ajon sa o te pre, o ta l'achete gaz la. Ou dwe kob la depi 3 moun pa jamb peye? Et puis, l'autre, mais ma, ma chaîne dans radio, fait pas l'empile pour, mais gade comment réserve, banque centrale baissée, yop moutre, montré se gros économiste, se chiffres chiffres pip pip, million million, et tandis que trop yop voyé, oui. Depuis après de Jovenel Moïse, façon nous te konoué, on se ridé économiste, qui met dans la télévision dans radio, j'en voyou encore, pas chan voyou, non? Yop pas touché encore, yop pas souperou, yop pas vin charabia encore. Yo pa vin ekspliko koman l'ajan fè ap monte, koman l'ajan fè ap desan. Yo pa vin ekspliko koman gaz la fè ap ra kon sa. Yo pa vin ekspliko koman fè l'ajan Amerike ap bese pi manje ap chè kon sa. Tout moun pe pase yo a zo yo nan boucho pe pa isye, ka le jo. Ebyen eh nan mèm lan e sa, fre se sa, gen lote refleksyon ke mt ap fè. E, katriyam refleksyon se te ki sa ? imediatman prezident Sapa la, pabliye, gampil moun ki tap manifeste, gampil jen ki pral chèche wè e komay wè ka lage pie yo, kite pe ya, jwen vizay, etc. sa te nan manifestasyon, se konsa sa toujou fèd. Jodi an te nan manifestasyon, imediatman ekipman wè pou vwa, mwen dete de mta batay pou peyi, pou peyi, pou peyi konsa, se rete yo rete yo patande, mwen jenon bous, mwen jenon vizay, mwen lage pie, mwen kite pe ya. An pil moun oudre de te nan manifestasyon, kras e brise la kayo, E mi rekompas nan, franse se bien eme, se fe yo joen yon viza apre la batay, e pi yo lage pie yo. E pi peyi da Haiti toujou rete, mem jan, men se pa ton bagay serye ki tap regle, son mouman tap pase nan la ria. E franse se, map klen san ma vò, mte di, imediatman jovenel fin mouri, yop degaje yo, fon eleksyon bou yi vide pou kapab regenere tet yo. Men malerezman, a pati de 2021, bagay yo prale chanje. Bagay yo telman chanje pe pa isye, jodi am vinrive map kompran, neg sa yo ki la la difisil e imposib pou fe eleksyon. E si yo tarive fel, 7 fevriye 2026, mwen wè goun prezid dan kap pason echap de la doat ver la goch. Ok pe pa isye? ka prete seman devan juj pou di li se prezidant Haiti, li pral dirije peyi ya pou kantite tan ki nan konstitisyon kom etan donen nou pou oh, konen koman sa pral fet paske go kesyon referandom fol fet fol peyi ya go lot konstitisyon nou kles ou sa, ok? Mwen menm si mwen sa fet map di mesye yo padon map metan genou mwande yo ekskuse pou sa mde diya men jiska prezan, map suiv. Men, freze so, bien eme, nan epak nou tap fè refleksyon sa yo, map kle ansan makou, mwen te di, sak pral pase nan peyi da iti, se, an tranzisyon manche long. E jovenel Moïse te di, se denye tranzisyon kap fèt nan peyi ya. Li te di denye tranzisyon, freze so, bien eme, li gen plusye sens. Ki te m'ekspliko. Pabliye, a chak fwa, Yon prezidant elu fin monte, nek yo aranje yo, yo senti prezidant fe tro ap tan, fe yo getan jwen yon tranzisyon, yo pa kakenbe. Lang yo getan trenate, yo pa cheche travay pou yo fe, se nan leta pou yo vole, yo di fok prezidant sa ale, pou nou kapap jwen yon tranzisyon pou nou vole. Jovenel Moïse, se te entreprene. Gon fason pou biznis ou avanse, ge de diskou pou genye. Gon fason pou aranjou pou kapap fe biznis ou an pou kontre kare lot la. Jovenel Moïse m kapap di, pi gro manifestasyon nan jenerasyon pam nan, se li konel nan peyi da iti. M ap kle ansan ma vò. Mèche akou patriyot, chak sa neg yo vi nan san ma klip ou jete jovenel, misye jwen de mwayen le soti tèt li. E jysk aske, negyo pral rive nou kafou yo di ket, misye pap tombe s'assasine pou n'assasine. E evalye a bon plan santi pou pou, alye don kato, alye kidnapè André Michel nen el kasi. Apre asasine a Jovenel Moïse, misye ki soti nan mèm departement ak Jovenel. Libral eksplike sa, Ne gyo vi nan seman vek peyi lok. Si jo vnen l pa tombe jodi, l ap tombe demen. Si l pa tombe demen, l ap tombe apre demen, yop kontinye peze. Et tak yop peze me chè anko patriyot, yop chè chè renfonse. Pabliye, si mte ba wakout dan, mwa wap fè rezistans, map met plis fos. Wap reziste, map met plis fos. Wap reziste toujou, map met plis fos. Tout an tan Jovenel a pase tan la preziste ansama vek mesye yo, paske se vre, padan ane 86 pou rive 2016-2017, Jovenel Moïse pat nan palman, non selman sa toul pat minis, men kan men, li fet nan peryode, du vali ete la. On kompren? Li fet nan peryode, du vali ete la. Donk nan san sa, lap suv politik nan peyi da iti, Les de président qu'on est, les le, le Aristide pre premier coup d'état qu'on est, les le, le deuxième coup d'état qu'on Ça veut dire les suivent politiciens yo, les mes chers compatriotes. Eh bien lui même dit, pas de monde qui a fait ma continuer à avancer. Et tout autant Monsieur a fait résistance, c'est tout autant opposition à plus violent et Jovenel Moïse. Li menm li te di negyo, si se sou fielmen pou n'passe pou reform nan fèt la pfèt. Si se krasen ap krasen peyi anou, mè tou krasen lè sou mwen, gède kote mri ve mbap fè bak. Gon koulev sè tèt kap sou se peyi. Lè kap touche 12 milyon chak mwa, nan blaka ou plus li mette direk tè edè ach li. 8 milyon fè, 20 milyon chak mwa, li di bagay kon sa pa ka kontinye fèt. Ne ki si yon kontran ansanman vek l'Etat pou fe wout, ge kote se 1.5 milyon dola, ge kote se 3 milyon dola pe pa isye pou fe kilomet wout nan peyi da iti. Etan diske lan Republik Dominiken, kap avanse a gran pa, konbye kom kilomet wout fet, li pa depase 200 mil dola Ameriken nan peyi da iti. Tande, konbye kom li fet wout wi? 1.5 milyon dola pou yo kilomet wout. Lo yo met nan wout sa? Diyaman yo ap met lade, pa lave mpe pa isye. E mwot yo ap met a tere, ala trakab ou lavi kaite. E bi, sa yo freze sebyeneme, le wata ke enteren moun yo, yo ap manjou yo pap kitopase. Jovenel Moïse ap ekslike lelfik prezident. Plis pase, de san materyel lou leta, nan tout dis departement peyi ya, Ils ont fait partie de compagnies privées. Les gens venaient là regarder comment ils ont fait acheter matériel. matériel. Et demandaient pour retourner tout, frères et bien-aimés. Dans l'espace de semaines, ils ont porté le matériel. Ils nous commencé. Ils ont acheté du caoutchouc. Le caoutchouc plus de 1 million de dollars pour mettre en bas matériel. Ils ont sacré matériel. De... Ils ont dans un compagnie privée. Nèk yo nan peyi da Haiti tan dembyen, pou Haiti ap mache ya, se pa l'Etat nou ki suppose ap travay, se yo menm ki suppose ge kes l'Etat nan men yo, se yo menm ki suppose ge materyel l'Etat nan men yo pou ap bayi populasyon an sevis, pou populasyon an ap peye yo, pou yo ap fe wout ak materyel l'Etat nan kompa yi prive yo pande yo ge kontra ak l'Etat. Kompran nou konplo awi, kompran nou koripsyon an pe payisyen. Mwen volè materyèl l'Etat, mwen fè kompa yi brivé mwen, apre sa mbezwe sinye kontra ak mèm l'Etat sa ankon. Mèm jansama vek yuri. Poul palo de prodüksyon nasyonal la, se pa moun la tibonit, non? Ki pou plante? Ki ge aksè ansama vek teyo pou yo ale kote yon vle nan moun mwen yon vle pou yo fek kantite d'yuri yon vle, non? Non, se li mèm selman pou a prodü, pou lre le tek li prodüksyon nasyonal. Mais il faut que les gens qui ont été dans le grand goût, il faut mettre 4 coups de la tibonite pour ne pas planter la terre, de quoi ils ont été ensemble avec 15-15 ans, 6 coups de poulet pour le pion, le pion, le régime de banan, pour les gens qui ont le département continuent à prendre comme bon Dieu, étant que chaque citoyen dans le département est capable de gagner 10 fois sa la pote. Il ne faut pas de changement, c'est lui-même qui a le pour changer, pour qu'il soit toujours bon Dieu. Pour l'autre, mais pas pape bataille, pour condition la vie, chaque haïtien amélioré. L'autre, la tête les avocat peuple, bonne nouvelle. Li. Qui est-ce qui Tout autant de l'avocat peuple, la, c'est pour le satisfaire satisfait besoin ensemble avec la famille, mais c'est pas pour défendre ce qui est qu populaire, ce qui mal. L'autre là la, du la bataille pour peuple, c'est pour qu'il soit capable de rentrer dans la transition dans nos boîtes, l'État, pour l'envoler, pour le satisfaire, et, et immédiatement le satisfaire. Depuis que ces gens ont manifesté, ils ont senti wap emmerdel la football dans le monde pour l'éliminer. Que les frères et sœurs bien-aimés comprennent ce là? je yo Ils ont pays d'Haïti changer pour pays ya belle, mais pour pays bel la belle là, Se pa pou tout aisyen si ki le, li bezwen bel selman pou li. Me se pa pou tout aisyen. La pale de chanjman chanjman, li vle rentre nan l'Etat pou la l'vole, pou la l'depanse kob la dan l'eroteur de Petionville. Me se pa pou moun ki nan la saline, kapap soti, lel vle, nan mouman vle, geyon bel e chamkay pou l'domi, pou l'pap viv menm kota koshon ankon. Se pa sa la preflechi, me se mezi pou li menm la lez. immédiatement à l'aise, depuis ces mouns, ils ont eu plein peu de pays, un peu de pain, c'est si, c'est là, c'est balle pour le foutu. Même je vous le dis, e insécurité a vu plus, ok, venez de plus grand goût à Claviché. E pou e, de, okay? Et puis, n'est-ce pas qu'ils ont arrangé, pendant qu'ils ont fait litige pour pouvoir, ils ont mis, ils ont Damoclès qui s'est décrété état d'urgence, ok. État d'urgence, ils ont vu tout nous épé Damoclès sous tête population, ils n'ont pas qu'à manifester. Sa ve di mremi m alèz ki teme lèman sa m avon. Wap vin derenje m nan alèzman, wap vin manifestè, map foutou gaz nan deyon, map tiro, map elimino, map lage gang deyon, pasko supose rete nan trou la, pou m wripe, ki teme batay pou pouvoa. Se pan yè yon ap regle pou yon. Kopran biye, frazi se bienimi. Donk, pou nou avanse, ebyen koun yon la, reso ki fèm di ou, li difisil pou neg yon chanje, pep aisyen, li difisil pou eleksyon fèt, raple ou yo te met ansam pou tou ye prezident, yon kon lot. E tout an tan, Jovenel Moïse tap fè rezistans, se tout an tan, neg yo tap miltip liye mouvman yo, paske ou soti nan kesyon Petro Karibè, wal toube nan manifestasyon Machelon, kesyon gaz, Soti nan kesyon gaz, waltan ben nan kesyon masak la salin, tout sa freze se, se bien eme se pou arrive, retire Jovenel Moïse nan tet pe ya, Jovenel Moïse ap fe rezistanspire doujou. Yo di ket, misye gélé, pap desan. Anvan la mokite la polis, fantom 609 pral kreye pou bay de zon. Me rapole ou koman fantom 609 la te komanse? Se ton kesyon de SPNH, Sindikat an dan la polis. Kap manifeste, la polis deyo yo ap manifeste. Tikat, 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 tikat. Ok, yo aranje yo yo bayo tikat. Nou pa ge kay, nou pa ge kay, nou pa ge kay. Jovenel Moïse, ansanm avèk res gouvenman, aranje l, fe apel dof, et cetera, yo vini ansanm avèk projek konstrutyon kay pou polisye yo. Bom nouvel konstruksyon sa, baz de ge ta fet la. Palavem. Ebi, fraze sa, so, bien eme, negyo ge, ge ta kopren kondisyon lavi, polisi yo prale chanje, ge de kote yo pa pretan ko pou yon an korupsyon, ebi, yon nan gro-gro enjenya ki te soti nan peyi Kanada, tout la set jouni ap fel desan nan bala vil nan kesyon BRH, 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 yo set o pli yo balon lo katouche. yo vide bal sou misye soti nan prit cheve rive nan tet zantey. Yo krible misye baka tou shiotou yel. Rable yo. Le nage yo fin fe sa tout, se pou arrive a asasina jovenel ou, koun ya la, ou pral tombe nou epok, kote ke operasyon pral fet nan vilaj de Diyo. Operasyon al fet nan vilaj de Diyo, operasyon an gaspye. Mais toute opération en gaspille, son série de policiers dans la police nationale qui, dans Fantôme 509, okay? en même temps tout qui est ensemble avec des politiciens, pas oublier, pour Fantôme 509, démonter, es monté, ou gagné ancien magistrat, porte au président Yuri Chevry qui était là-dedans, rappelé où il était arrêté un soldat sous champ de masse, là ça c'est Léon Charles qui était chef de police. Lèl rive nan DCPJ ou pral jwen yon paket informasyon sou telefon, goup, l'ajan, etc. Se sak fè DCPJ, dè fwa te file dèye yon richevri. Lèl rive lakay li nan delma 40B ou pral jwen ni, kote nen elka si te konan fè reynyon ansama kli, e sepandan nen elka si te apsoti nan reynyon ansama vek richevri, nan delma 40B, freze se, e pi genye ansye konsula, martilus, kit ap soti nan biznis li, neg yote vle kidnapè, misye kembe yon nan neg nen el kasi, yon chake figil nan bakout kouton, se kouton sa yo praljwen nan masin nen el kasi. Ok? Yori chevri kouri kite peyi da iti, la le se domen. Le! De sepeji, otorite nan peyi da Haiti a pese wakome w kapab, pran yu rentran sa mavel pou vin ba eksplikasyon nan kesyon Fatoum 609, pi a esperans ki se parin Fatoum 609, ki pat jem sispan defon Fatoum 609 kap fe de zon, li te ekri organizasyon dwa moun an Republik Dominiken pou nul di, yu richevri se pese kite yon pese kite l, si yon pa levekan, pe si yon pa bloke, kesyon ete pol ki pran... promisye pou rentran sa mavel nan peyi da iti pou, pou l vini jije, e bie sak rive se sou kont yo pwiske imediatman yo rentran sa mavel ki yori chevri nan peyi da iti, kap si bi persekisyon politik se touye yo ap touye l otande, pi a esperans. E, dezyam kou ki pou fwa kompran pi a esperans se bon jan paren fantom 509, apre ma sak ki te fin fèt nan del matran 2, kote Antoinette Duclet ansem avek Diego Chal, plis pase, ve moun te moun ri, nan prete mache a freze se, pa mi yo yon fre ou t'chel, rap lou. Pi a espere se pre la pres pou l'dou, se baz krashe di fe, ki te fe masak la, etan diske chef polis la li mem, li vinil dousak pase se fantom 609 ki fe masak la. Jus ka jounen jodi ya, jan esperans fò ansèm avèk tout ekip li nan RNDDH, yo pa jam koka soti yon rapò sou masak sa a, ki te fèt nan del matran de pep haisyen. Le yo fèt tout sa yo wè, eh, eh, jovenel Moïse, pap tombe. E pabliye, diferans ki te genye, nan epok jovenel Moïse te lanèk yo ta batè ansèm avèk 2004. 2004, setè toujou mèm vaib la. Mais moun qui est pris à se bataille, moun qui à la tête, le Guy Philippe. Okay? C'était Guy Philippe qui était à la tête, frère et soeur bien-aimés. Après bataille là, après la bataille, comprenez-moi C'est le grand qui, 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 qui est dehors c'est le moun monde qui a trahi, c'est le moun monde qui c'est Guy Philippe. Nous, classe sous ça. Guy Philippe explique ça tout. Il était un paquet de nègres ensemble avec. Sak pren Gonaiv pou yon, sak pren Platon Central, sak voyaje, se kek lout soldat ki di, komanda na mou ransam avon. Ne gite nan sekte prive, klas politik, universite, tout al chita nan ambasad, se selman Gifilip yon lage. Kounia pe pa isye, tout chaj 2004 la, soudo ki yes li vin tombe. Se selman soudo Gifilip. Me se pa selman li men gite batay. E jounen jodi ya, moun gite batay bo kote Gifilip kote Aristide. En 2004, jodiya au même côté ensemble avec toutes les Lavalas. C'est seulement Guy Philippe qui a dit ça, faut que nous éliminions le parce que c'est lui même qui prend en zamna. C'est comme ça ça toujours fait dans le pays d'Haïti. Mais pas oublier, Guy Philippe c'était un policier. Guy Philippe pas rentré dans le kidnapping. OK? Différent ensemble avec les sous Jovenel Moïse, il a dit toute gang dans le pays a rejoignez moi. tout gang nan peyi ya rejwen mwen bo, fa nou sonje. Bon, nan epok sa tou, rappele nou, 2004, le gang, etan nan klan lava, la valasyote etou. Me, freze sa bien eme, soti 2017 pou rive 2021, nek nan politik sekte prive di gang yo, rejwen nou pou mene batay la kont jovenel. Sa ve di la, nan chak katye ki gen yon gang, yo renfose geng nan kareman, yo ba li materyel, yo ba yo kat blanche pou yo mache fe kidnapin. E baka la te telman fet kle, li tskitel, la yo kidnap e 17 misyonen nan peyi da iti, yo te telman bayi lanman sanjou, kat blanche pou l fe salve le nan la plen, li tskitel, devan kamera, mikro, la pres etenasyonal, li dzou kon sa, yo pa kidnapen misyonen yo, pwiske, nan espas kote yo e a, yo an sekurite. Ege la jan ki deke se ki bay gang nan pou libere moun yo. Se pales Ameriken ki bay kob la. Se gouvenman Haitian menm ki bay la jan, ki bay gang yo kob pou te libere 17 missioney yo pe pa yise. Nou kles ou sa. Dok, gade liye gang yo ansam avek le politisye. Evite lom li menm li pral zou, men ki sa bagay la teye. Nè gyo te kontak tem pou mwote Fantom 609, tege mwen mèm, tege lè SDP. Mte fe reynyon ansem avèk gang Grand Ravine, ansem avèk Lama Sanjou, nap mwote Fantom 609 apge polisye, apge gang Namita, nap fe oufou sel pou nkraze, pou nmrize. Mè kounya la, ansem de promes yo te fe chak, chak goup gang sa yo pe pa isye. Sans oublier l'autre, il a créé des barricades parce que c'est une question, quand des barricades, c'est l'avenir. Eh bien, frère et sœurs, toutes les hommes sont dans le pays. Là, on ne peut pas se focus sur le seul où monde. y a plusieurs groupes dans plusieurs espaces. Et chaque gang, les politiciens te fait une promesse qui pas Et quand il y a là, il n'a pas marché crasé pour piéger, Jovenel Moïse. Jiskas ke yo asasine jovenel, sa yo te di gang yo pa respekte paske yo te panse sak te pase 1994, sak te pase 2004, se li menm ki ta pral repase. E, eh e, eh, li pa pase menm jan. Paske goun seri de koze jovenel Moïse te ge ta pale, zye popilasyon yo vin louvri, e gang yo goun kantite laje yo te ge ta fe nan kesyon kidnapin, yo vin pedi kontrol gang yo. Nous sommes Genève. J'ai GPEP, qu'on passer nos organisations vivre ensemble et qu'on a là démanteler pas aussi facile parce que pour démonter faut faut démonter classe politique là tout pour élection faite faut craser base Il faut craser base politiciens qui quoi on puisse ailleurs parce que y'ont pas fait l'autre confiance.

pour banquer corrompté, à corrompir ça, ou faire élection, pour pas N'a pas clair ça. Et kounya la deuxième exemple, ou capable question force étrangère. N'est-ce qu'il y a yo arrangement, il a, il a, il a une instabilité, il yo a le pays. Il a le pays. Parce que avant Jovenel Moïse, il y a André Michel qui te dit, immédiatement, Jovenel Moïse allait. peyi ap komanse foksyone normalman. Ou gen ye, Steven Benoit nou pa jem mta del makone si se feme ou feme loun kote, nan kleb makone. Li te dzou, imediatman chouvenel Moïse ale, kitnap in nap fininet. Raple ou la tap estale kom premier ministan ou tel moun tan nan krey, li te dzou, kitnap in nap finan vratye, tak yo met dam yo koke, men lbliye, si se pa radyo ak televizyon tap ase yo kla. gen rezo sosyal yo gen sakre li achiv, de pou te fin foun deklarasyon, dap sep videyo ap ou, nou ge kote pou nou se re ti videyo ap, nou ge ase de divayz pou nou metel pou ou, e bi pou nou tan ou, ase, sote di aye, aso ap di jounen jodi ap ap suppose demagay diferan, lor di wap fè politik, se konviksyon, e bi fò nou wè, pa wò li yo pa abou kante tan zantan, ou son abou lot yo, yuri la tortu te djou li mem, abgés sécurité sous toutes formes sécurité publique économique et non seulement ça tout papa haïtien sécurité alimentaire peuple a nan l'air de la planer gang yo à mon côté il a Et effectivement peuple a la l'air toute la journée lap courir la planer gang yo ouvre gang yo anda kaya c'est auquel adresse gang yo nan hôtel nan bétisoville gang yo ferme nan villa d'accueil nan misso effectivement c'est ça qui fait papa haïtien donc An pil menas te fet, an pil pavol te pale. Yon pa ka fe lot konfyes, paske yon vin kre gengnan to ap akos de kantite rezistans Jovenel Moïse te fet. E kou nyan, kou Jovenel Moïse vin mouri, ki sa wè ou vin ansan avèk pli sou tabla, se kesyon fos etranje. Lò pa honet, ki as ki pral rispekt ou person ?

Mwen non fos kenya pou kou, rife komey polisi kenya genan peyi da iti, anviron 400. Bon, kwa metan donen, gen lot ti peyi kvouye, degye kvouye, yonge kvouye toa, nou kagon 410 anviron. Men pabliye, sete 2500 polisi epoun degye. Yo pou kon men fin komple nou? Ou ke tan senti sa, li pa bon? Li pou kon komple nou? Tel moun vole, tel moun koke, tel moun pa pregle dosye peyi, tel moun se zafep pa chou ap jere, oui. Wi? Fos ken ya pa kon men fin rive nan peyi da iti, ou ki tapman de fos l'ONU koun ya. <laughs> An bon kreyol se sakre lo joun koko apan de prel koun ya. Ou tapman de pou fi ou joun fi ya. Ou tapman de pou prev yo bo prev. Ou tapman de pou fi fe pitit i fe pitit koun ya, sakre pey chou met bagla nan dwet li. Ou tapman de pou transition tou ye prezident ou joun peyi ya koun ya. Kounya son c'est une question d'insécurité, e Ok. Ariel Henry pas capable nous voir aller. Nous avons un conseil présidentiel. Conseil présidentiel, nous avons un gouvernement. Ok, Gari Koni est nous mettons Gari Koni. Je dis à Gari Koni, il faut aller, il faut aller, il faut changer ministre, il faut changer ministre. Il faut changer ministre. Ok, ou changer minis. ou changer minis, ou e bi, on changez changer ministre. Vous pouvez aller changer ministre, pas de problème. On m'y dit. Et puis, en même temps, vous avez demander... Fasoni, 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 pa se la gen milite baga la baka konsa, fasoni, nyen, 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 fasoni, epi men ken ya la ou pou koufan ya aven. Ipe kon men fin komple, men bo akman don lot. Pe ba yi sien. Del vaka bousa yo, sou bo akale pou nou fesou yo. Kit se la primatur, kit se konsey presidansyel, pa go ken kote yo ap mene nou map kli ansan ma vò. Ou jwen sa ou ma desan, ou jwen sa ou ma desan, men ou bon probleme. Quand on a pas faire élection, on hein, peut dire non, force Kenya, les est trop faible, elle n'est pas capable, c'est militants ont besoin. nanjou pase yo, se ton kesyon, nou bezwen yon fos pou akompanyen la polis, se pa pou vin pren plas la polis se pou akompanyen la polis, se konsan da furel nan sevel populasyon, akompanyen la polis bo pou sa fos etreje fè nan peyi sa, kolera, viole, etc, nou pa bezwen sa men, sityasyon difisil, nou bezwen yon fos pou akompanyen la polis se sak fèn depre polisye kenyakoun yase militen apman de, lè Militè ou vini ou pral pran lòd nòmè la polis. <laughs> ou jèn san mò desan, ou jèn san mò desan, ou jèn san... Mè, ou gòn problem an la fèn? Ou gòn problem? Non, nou gòn problem. Nou pa onèt. Bonjou nou pa la verite. Ki esk ki pral kwen an nou? Ki eskap pran nou pou moun? Lè tchomp di Haiti trou de mèrd. Ni pa fòs seman wè ansama avèk kesyon salte, non? Mè se... Kakak nou sevel nou? Pardon pou ekspresyon. Se moun kap dirije nou yo, se dlo sal, se dlo santi, ki nan tet yo. Le pitit chope kapel di, nou pa intelijan, mè gade komande si yo apren. Ou ta pman de pou prezida ale, jiska sko arriva ansasini. Nou sot pase, anviron 3 ansama vek Ariel Henry. Misyon l sete, sekurite, e pi fe eleksyon nan Combien de temps? Dans l'espace 120 jours, j'ai constitution en deal. Mais regardez qui quantité de temps a fait. Pas de chambre de sécurité. Et tandis qu'elle a déjà des dispositions qui prennent, matériel qui acheté pour résoudre problème de sécurité, nous n'avons pas besoin de force étrangère. Après ça, c'est les mêmes qui pourraient changer langue. Après ça, ils de langue et ça pourraient tout changer langue encore. Nous avons un problème. E se la m ap kopren pe pa isye, fe eleksyon nan peyi da iti, se pa le gang. Men se le politisyen. E pa gang, e pa esekiritek, fe pa kagen eleksyon. Men se politisyen ook, fe pa kagen eleksyon. Se pa le gang. Ay, deme mat yo di gang yo pe, gang yo pe. Deme mat yo di gang yo kraze pou entel ale, yo kraze pou entel ale. Se konsama kage la fet. Ay, gang yo menm yo manipile yo rapide. Yo gen bos, yo gen met. Ou jwen sa ou ma de sa, ou jwen sa ou ma de sa, e eh mi e pe pa isye, n bezon moun ki gen konviksyon. Ti dal vol lè sa ouk nan tèt pe, ya se pan yèk seriè. Ya pregle, se batay pou kontrole pou vòmè. E le peyi, e le pepa isye. Moun yò ap depote. Pasi si pa la. Jamayi kap vò etoun lè le, les Etats-Unis, la Republik Dominikèn mèm. Se tèt chaje. Ou chouen kenyak ou nyò ap mandon lot. Ki intasyon? Ya ba woutou, e yò ap foutou maladi pa plè, yè san wot. An <laughs> tou ka, yo vnel mo, yè se te di, mèsyè, mkroke nan goj nou. e pe pa isyen chuska prezant. Malke negyo ap fet tout monef ou pa se kestyon, justi Jovenel Moïse an ba pye, men Jovenel Moïse pas si span prouve yo kote l kouche ya, li kroke nan gaganyo, li son zokrete entrave, Jovenel Moïse mouri avek tout klas politik la. Mem sou an negyo ap respire yo se de kadaf gate pe pa isyen, prefere yo pat la, an ou la ou rekonesan swa tout diplom sa ou baka fon med, prefere yo pat la. Ou sou bon kadav kap ka dirije peyi ya? Sou bon kadav kap ka pren desisyon pou nou? Yo senti pe pa isye nan tet peyi ya? Fon jan sa mak yo? Nou pa ka kontinye ap vide kliolinsou yo? Nan. Nou pa ka kontinye ap vide kloroks pou nou lave yo? Se enterre pou nou enterre kadav sa yo? Paske yo pa ka iti l peyi da iti? On merde akon. Prese se biene men ap travese nan departeman o des. E nou pralge chans prezante yo. Vide yo si la. Ye. Masak desan, a ah, li souke kanal la. Jawa gade la, sa se moun ki vin gade apre dlo a fin desan. Ka kompre npe pa isi. Se bati sakal, se bati kose biti mè. Gade zan ke, gabe na aji ki an bat kanal la, ki nan pati gouch lan. Nou ka konstate, lwa san se, totalman endomaje. Me lòk pati gabe na aji yo, e rete jom, e lot partik amenajor eti solide, donk mwen pase ki gen de mezur, e ki si boze pran rapit rapidman pou remedize se ti ajan sa pache ke nou pa kon ki led lo a kontinye, ki led lo a tounen ki led lo a veni de lo, e yo pa anonse, inodasyon pa gen joul pa gen dat, inodasyon pa gen tout len, e sitou, pa apwa kotex rivyen masak ki son rivyen ki a remote pa plizye lot rivyen donk an epot kel mouman e masak kapab reynonde e zon nan. Donk sa nou pense li lwe korije rapidman. Li lwe korije. Se sa ki nou souwete, se sa ki nou pense. E metenon se selman dega sa an gaba di nou konstate nan kanal la an realite. E se parti sa ki se se endomaje. E parti kabenaj Gya bin ajinan ki yon do vaje. Men, pa gen yon yon kon kom dega. Sinon ke, masin kanal la, ki te nomen bi sap. Ki san se, se mwen te kapat di, kote ke blon. San se, se botel, botel ale. E masin sa li kole, a environ 300 met. E 300 met dete kanal la. E, mwen kapat di. E si, e la, bas bi sap. Bas bi sap la, e, ki ve te jom. E gwa di ki tou pre dlo a, se sou ke dlo entre, e dlo entre la den, men se bodo, li rete jom li la kaze, e ensi ke kanal la, tou kanal la te kouvri ye ave dlo, tou kanal la te kouvri ave dlo, ok, bon parti sa la an, nou ka we, e dlo a fuyen li, dlo a fuyen li, la te wap li ave koumble dlo, se fuyen li, E mpense ke fok la ou te tak sa se remble rapide. Te tak remble sa rapide. Se si dlo atroume, si masakre dedouble, nou akonde sa lka fè. Kèlke sot. Sa se konsta pam, se remak pam, nou pense ke la pe portan. E metnen, ap nou ki te kanal la. Donc, après de l'eau, sa fin descend, n'y passait pas derrière pour la quantité de dégâts qu'il fait, mais espérer que le comité canal yo dégagé, yo, fait ça, yo pour yo faire. Parce que là, frère, si c'est bien aimé, ma clé ensemble avant, c'est compliqué. Des fois dans la vie, ça nous fait pour nous faire ça, nous même fini, et puis tout le monde a bataille pour nous prendre belle, et puis nous virer, quitter la terre. C'est un coup de femme qui a bataille pour nous, et puis grand goût même ma péter fier le garçon. OK De fwa ma batay pou neg, rad neg la sal. Ebyen se kanal la. Komite kanal fe dek lan yo batay, epi men kanal la li men, pou sa na batay, pou sa chak mou na batay pou yo pase bel la. Pou sa chak mou na batay pou ke yo we yo seman te fe ya, epi men dlo li men, la brotel, piyes moun pa kampe, pou ke yo kapab fin organize li, ren ni solid pou ke lka diri. Divizyon pa mene moun oken kote. Mè sa ki pi di nan wakè la pe pa isye, se sa, mè ni gade bien pou wè. La, se machin, pas te, muskade, te fe, responsab kanal yo kado, pou ke o te kapab avanse ansan mak travay. Bon. Raple ou, apre gare koni te soti nan espas kanal la, jiska prezant, yon kwen jan mdi wakè lout wan, e eh bien, Wap wè, a jan bè sap te rale koutou fon kawoutchou wè. Epi machin nan te tou retkampè. Pastè mwis pa djam mwen chache, pasè nou pète kawoutchou fon da, met kat kawoutchou wè anbal. E li tou retkamp koun ya, gade, gade machin nan. <coughs> gade machin nan pe pa yise, gade el sou ekran meni. Glob wotel, la map klè an san ma vò, pou lta repare an pil kob. La yi ka wè tchou la de la ankon. Ok? Poul repare se anpil la jan. L'esprit rafine. Menon ki sal mette nou tande? <laughs> sa de l'esprit le, rafine kounya. Ki eski pral prangajman pou lonje ba nou ankon nou? Pase nou pa kajere. Nou tab batay pou li meni kounya la gade tal. Jwen la jan anjel. <laughs> Wala sa yorife. Sa o sede le so pou montre nou se pa jom blan ki problem nan. Se nou menman kwa problem tet nou. Kle. Nou tap bata an sema klot la pou ban nou masin. Men masin nan kounya. Meni, i pa egziste pou kanal anko. Travay, i pral kontsigne fet. Poun ka fin fè bo gabyon an. Se la ajan pou nou jwen, pou nou loe o lot ou bie pou nou achiton lot. Sa pa kasevi anko paske nou kole dan la dan, manjel nou krasel. Fon jwen l'ajan pou n'ajton lot. Se sa yo ki fe peyi pov pa se n'ba kon jere. Li tenan men lot la, ou sentise nan moun pou liye, se pou ou pou liye, di pep ba ou machin, si se pep ki t'ajte machin bay, ou gale kouton tchoup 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 pou pete karot chou ou fon ni. L'espri rafine, lo a rafine a monte ou, lo a depache a danse nan tete ou, lo a shire, lo a gael, lo a boule a motor ou krasel. Ebi kounya la ou a debaget pi ou konsa. Nou pa ka gen de. Chak sa ki vini foun kone dan la daman jel, epi pon lot men jwen l'ajan pou l'reba nou ankon pou n'ajton lot. Nap toujou pov. Nou pa jen mou ka avanse. Nou pa jen mou ka progresse. Pa etout sa nou geye, se goumen pou n'goumen nou pa ka aksepte oke. Okay. Li nan men sa, ma, ma delan seman vek sa jes, epi ma prete li, ma premet li. Pase li la, Se pou servis kominoti, ou vlese mwen mèm ki pou gen kontwalise nan mèm pou liye, pou kle ou nan mèm ou pou ap vi rekonsaybe. Mèni, mèni! Nya di m ki yas ki pral prangajman, achte machin baybe sap. Non m bakon. Se si gen moun ki tap panse, yo ap di m fèm fèm bak. De fwa nan la vi, se ou mèm ki tou fouye, tou anterete, tou san paran kontwe. De fwa kon nou pèd si yon foun wopon kepe. Oui, mais c'est ça qu'a privé Bessap, là. N'a privé, n'a pèdé, zifou nou pou on kèpè. Gade, gade machine, ou sot ouèl, frézise. Adè kwa, maliè? Mote a prènd lò, tout bagay prènd lò, l'tap machè nan normal. Lè gare konite debakè lò d'boa, frézise, sè bien-émé. Lè paste Moïse te vinise sou machine, nan l'tap machè nan normal, li pat gare koun ya gade tal. <laughs> La mati pap jwa sa mak nou Yo di nou fe respen nou <laughs>